Mezanmi, sa k pase, sa n ap fè, sa n ap di, mwen espere nou byen. Nou anfòm adjesi. Jodi a la nou vini avèk kou sa, mezanmi, kote ke n ap kòmanse aprann jwe pyano. N ap soti a zewo. Ok? N ap soti a zewo pou nou kapab rive nan yon gwo nivo pwofesyonèl nan pyano, oubyen nan yon nivo kote ke nou ka distrè nou byen nan legliz oubyen kote n ap jwe. Kou sa li espesyalman pou moun k ap jwe legliz. Nou pral itilize yon metòd kote ke nou pral travay plis zòrèy nou, ok, ke yon patisyon. E malgre m ap kite patisyon oubyen nou ka gade nòt yo la, ok, m ap kite nòt yo la tou pou w kapab gade yo. Men nou pral plis travay zòrèy la, ok? Paske ou konnen lè w ap jwe nan yon legliz, sitou nan legliz ayisyen, patisyon an li p ap sèvi w. Li p ap sèvi w de anyen, paske jodi a yo gen dwa chante chante a nan do, epi demen yo chante l nan sòl. Oubyen jodi a yo gen dwa chante chante a nan balad, epi apre sa yo chanje l, yo vire l sou konpa. Yo gen dwa al chante la sou konpa, epi yo di, mesye, reggae. Epi ou menm antanke mizisyen, fòk ou swiv moun k ap chante a, ok? E se konsa li ye, ok? Sa vle di, patisyon an li p ap sèvi w de anyen. Li pito, si w ap jwe nan yon legliz, pito aprann jwe avèk zòrèy ou, ok? Ebyen, mezanmi, bon, nan kou sa, nou pral wè 5 modil. Nan premye modil la, nou pral travay fondman pyano, ok? E fondman pyano, tout sa ki gen rapò avèk idantifikasyon de nòt, pa egzanp, touch nwa, touch blanch. E menm si ou pa konnen yo, m ap montre ou, ok? De kisa yo sèvi, kijan ou ka mache avèk yo, diferan eskal. Ebyen, pozisyon kòrèk pou ou kapab jwe, ou wè gen de moun ki yo plase dwèt yo konsa, yo ap jwe konsa, ou wè gen lòt moun tankou mwen menm, m ap jwe avèk oktav, mwen ouvri dwèt mwen yo, wè, konsa pou m ka pran plis nòt. Bon, m ap montre ou ki pozisyon ou ka pran pou ou ka jwe pwofesyonèl, ok? Paske gen de pozisyon k ap limite ou. Yo ap limite ou. Ebyen, depi o kòmansman, m ap montre ou kijan ou sipoze kòmanse jwe pyano a. Nou pral wè plizyè patwon ritmik, ok, tankou blanch, nwa, wonn, wouj, ok, pou w kapab gen yon tan ki estab. Nou pral travay sa. Pou w pa pèdi avèk tan yo. Sa enpòtan, ok. E dezyèm modil la li menm, nou pral travay plis pwogresyon, e plis ke nou plis fè nan legliz yo. Gen yon seri de pwogresyon, tankou 1, 4, 5, e se pwogresyon bazik ke nou toujou fè nan legliz, oubyen chante kretyen toujou gen 1, 5, 6, ok, oubyen 4, 5, 1. Bon, nou pral pran yon seri de pwogresyon chante ki gen nòt sa yo, ok. Ebyen, nou pral wè kèk egzèsis avèk men goch, men dwat, bon, bagay sa yo. Nan modil 3, nou pral fokis nan ritm, ok, nan ritm, diferan ritm ki genyen, diferan patèn ke n ap ka fè, ok, apèj. Bon, gen yon pakèt bagay nou pral fè nan ritm. Pa egzanp, konpa, reggae. Ok. Konpa, bon, balad. E, bon, yon seri de ritm nou pral travay, ok? Nan modil 4 la, nou pral kòmanse antre nan chante, epi nou pral kòmanse mete tout rit sa yo, tout ritm sa yo ke nou aprann, ebyen, swa balad, swa konpa, swa reggae, swa kèlkeswa estil mizikal nou pran, ebyen nou pral kòmanse aplike l nan chante yo. Epi nan modil 5 la, e la n ap kòmanse mete plis apèj, oubyen bagay konplike, bagay avanse, yon seri de akò, e yon seri de. Annou de pasaj ke nou itilize. On seri de eskal biza ke nou itilize pou nou kapab anbeli chante yo. Bon. Tout sa n ap ka koumanse wè nan module number 5, ok? Nimewo 5, nan module 5 la. Ebyen, mezanmi, videyo sa se jis on intro de sa nou pral aprann nan kou sa. Ebyen, se pou w kapab prepare w la, paske nan module k ap vini yo, ebyen, si ou pote anpil atansyon epi ou fè pratik, ou pral wè, e nan kèlke mwa la, se maestro yo pral di w, ok, paske w ap tèlman avanse, se konsa yo pral rele w, yo ap di maestro. Ebyen, ok, frè pa m, se tout pou jodi a la, n ap wè nan pwochen videyo a. Ke Bondye beni w.